Plip plip! Yeah, le monde! M salye nou an jeneral. M salye tout frè m, tout kolòn, tout alye m viv ansanm. Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès. Lanmò 100 jou pa gen jou, Bawon Plenn. Ok. Kòman m rele ankò? What's your name? Lanmò, oh, long. Non, m rele, kòman m rele? Lanmò 100 jou, pa gen jou, pa yon plen, brakiye, pa pè vrapè. Ok, ok. Aben, lemond, kòm nou toujou renmen bay moun kritik, ok. Se frè sa yo m te kenbe, yo te lakay mwen. Eski nou wè yo sanble moun ki te kidnape? Moutre yo wè klimatizè, kòman yo t ap byen pase, tout se sa. Ou konprann? Eski kòmsi nou wè yo te sanble moun ki te kidnape? Ok. Moun yo te lakay yo. Ok. La m pral voye yo ale. M pral voye yo ale. E te yon plezi pou m te fè lemond wè. Kòmsi, ba pèp la yon ti esplikasyon. Bon, lè nou rive la, m ka di byen, e sòlda lanmò yo, yo pa abize nou youn nan nou. Nou pa t pran kou, e yo mete nou nan yon chanm klimatize, gen vantilatè. Epi nan dezyèm jou, dezyèm jou nou fè la, Lale li fè makèt pou nou. Nou manje nan menm bòl avèk lanmò. Gen lòt ti bagay nou fè ansanm, kòm, se kòmsi se yon fanmi. E tout moun ki te la, tout sòlda yo vini, yo salye nou byen. Epi, mwen menm m te yon batèndè tou m te ye. Sa vle di la, ti gwòg yo, nou kòmanse sèvi ansanm avèk sòlda yo tou. Se te yon bon moman n te pase la. Pa gen okenn presyon sou nou, yo pa t pouse nou, pa gen moun ki pran kou. Si w ap gade, tout kò nou, tout, nou toujou nòmal. Ok, m abiye blan an lanmò la. Blan an kanpe an lanmò. Swag, swag, swag. Mèsi wa paske ou pran swen nou byen. Ok, lemond e te yon plezi, ok. E pa pou di w lajan. Si e te pou lajan, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? Si e te pou lajan, blan an pa t ap ko ale. Ou wè sa m di w la? E te yon fyète pou m te chita avèk blan yo la, paske nou konnen mwen m toujou renmen chita anpil lòt nasyon. Ou konprann? E te yon plezi. Ok, lemond. Lanmò 100 jou pa gen jou pa yon plenn. Ok, mèsi. Ban m ba w akolad la. Pa pè vrapè. Mèsi frè m. Pa pè vrapè. Pa gen pwoblèm. Anpil love. Mèsi.